Alo Gladimir, kòman w ye? Valesca! Ah, bonjou. Kòman nou ye? M byen kontan wè w jodi a. Mèsi paske w te vini la. Jaël, ou konn Jaël deja, Samba Zile. Ou sonje m te wè nan Site Solèy avèk mizik Bousòl la. Bousòl avèk Belo. Wi. Ya, se te vrèman yon trè bèl eksperyans. Non, men w nan videyo a tou. Wi, m nan videyo a. Wi, m nan videyo a. Enben, nou prale, nou pral devan? Yes, mwen vrèman, mèsi anpil pou akèy la. M kontan la, m kontan, m Non, nou kontan resevwa w tou. Nou kontan resevwa w. Mèsi paske w vini, paske m konnen gen lapli. Wi, se pa t fasil, li pa t fasil ditou. Gen anpil blokis. E, men nou kontan, vrèman kontan nou la, e m konnen nou pral pase yon bon ti moman ansanm, nou lakay ou la. E jan m ap gade la, vrèman gen anpil, anpil pyebwa. M vrèman kontan ke w pral eksplike nou tou. E poukisa tout pyebwa sa yo? Men m ap kòmanse l konsa. Poukisa tout pyebwa sa yo? Enben, poukisa tout pyebwa sa yo? Ou wè, se manman Jaël. Sa se kay manman Jaël, ki se konpanyon mwen. Epi, lè l ap fè kay lan, epi, kòm se yon moun ki renmen nati anpil, epi n ap reflechi ansanm tou, nou toulède tou nou renmen nati, epi nou di, oke, ki pyebwa nou sipoze kenbe, paske pyebwa sa yo, jan w wè l ye la, lè w wè se pral ete, gen yon pakèt papiyon ki vin manje la. Epi abèy. Epi, lè w wè li pral prentan, gen yon pakèt abèy an prentan, chak sezon pa yo, ki vin manje la. So, kounye a, si nou koupe yo, sa vle di manje abèy yo pral p ap egziste ankò, e manje papiyon yo p ap egziste ankò. So, kounye a, nou t ap reflechi ansanm, nou di kisa n ap fè, so nou oblije kenbe yon pakèt tout pyebwa sa yo, dekwa ke pou nou kapab sovgade, prezève manje zannimo sa yo. Paske lè w gade abèy ansanm avèk papiyon, se pi gwo espès ki genyen nan tout planèt lan pou le moman. Paske se yo menm ki pèmèt ke polinasyon fèt, eksetera. Si pa gen polinasyon, pa gen pyebwa, pa gen flè, pa gen anyen, e tout moun p ap gen manje pou yo manje. Donk se èt ki pli enpòtan dan se ka la, si yon moun ou gen pyebwa lakay ou konnen ke se la yo vin manje, ou pa ka koupe l, ou sipoze fè yon jan pou okontrè grandi pyebwa sa plis. Yes, donk sa vle di ou pa sèlman, bon, nou pa sèlman panse avèk tèt nou, piske nan espas lan, nou panse avèk tout sa ki nan antouraj nou, pyebwa yo, zannimo yo, tou sa, e pou nou wè tou ki enpak ke sa, e prezans nou genyen sou yo menm. Donk, sa vle di nou vrèman gen yon obligasyon pou nou, yon responsabilite. Ya, yon responsabilite pou nou asire e sivi espès sa yo. Se sa. Tè a pran swen nou, fòk nou pran swen tè a. Se sa. Yes. Men ki pyebwa nou genyen konsa? Ki pyebwa ke nou genyen, rezon ki fè ke nou genyen pyebwa sa yo? Bon, nou gen zaboka, nou gen, mwen menm se yon moun ki renmen plante, so chak fwa m manje yon bagay, depi l gen grenn ladan l, mwen mete l nan tè a. E m konn fè moun kado tou. So m konn plante kowosòl, kachiman, zaboka, mango, sitwon, zoranj si, tomat, yon pakèt bagay. Menm bannann nou fè la. Melon. Menm bannann, melon, melon an kòmanse ap fè melon kounye a. Nou gen jiwomon ke m plante. Wi, jiwomon ke m plante, obèjin. Nou konn gen de obèjin ki men longè bra m. Pwa kongo. Bon, pwa kongo tèlman leve bò isi an. Pwa moutchous, e pa pwa moutchous la tou? Moutchous, moutchous. Men pandan n ap site tout pyebwa sa yo. E nou plante yo. Men kisa n achte nan mache? Paske m gen lenpresyon nou prèske gen pifò bagay yo. Non, nou achte yon pakèt bagay, men alafwa tou, nou gen yon pakèt lòt bagay nou pa bezwen achte. Wi, paske nou deja gen. Nou deja gen, e nou fè efò pou nou kapab toujou gen yo a chak fwa. Men, sa ki enpòtan, se ke nou pa tèlman jan de moun ki di fòk nou toujou manje sa, paske nou bezwen viv menm jan avèk sik nati la. Pa sezon. Si w wè mango a li egziste, li vin nan an sezon pandan yon peryòd, tankou de mwa de me, jwen, jiyè, jiska fen jiyè. Si w wè li nan peryòd sa, se paske ou menm antanke èt imen, ou bezwen vitamin sa. Ah, ou konprann, ou bezwen vitamin sa nan moman sa pou kapab prepare kò w pou nouvo sezon k pral vini an. Donk se pa yon aza. Se pa yon aza. W ap wè ke nan peryòd sa gen yon pakèt moun ki gen grip, w ap wè se peryòd sitwon tou, gen yon pakèt moun ki gen grip e donk se sezon an k ap chanje, li pral fè cho, mango an li desann tanperati kò w lè w manje l. E gen moun ki pa konnen bagay sa yo. Li ba w vitamin A ke w pral bezwen pou pwoteje po w, eksetera, kont gwo solèy ke w pral genyen yo. So, zaboka li menm, li ba w yon pakèt enèji lè w manje li, si w pa gen enèji sa, avèk tout chalè sa yo, ou p ap kapab fonksyone nan chalè a. E anplis de sa, vitamin E, se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou po w, pou cheve w. So, w ap wè ke nan ete, anpil moun, yo gen po yo boule oubyen cheve yo boule, se paske yo gen pwoblèm, yo manke vitamin E, manke vitamin A, eksetera. Tout plant, tout pye, tout fwi sa yo, yo kapab ba ou yo e yo ede w fè ale anndan sezon sa avèk plis de fasilite. So, gen lòt pyebwa ankò. Mapou sa yo n ap gade la, se mwen ki plante yo apati de grenn nan. Ok, gen moun ki, lè m di yon moun sa ki konnen kisa sa vle di, li di, ou si? Oubyen, oh, kòman w fè fè sa? Epi m di, ah, m pa konnen, mwen menm depi m mete men m nan tè a, bagay yo pouse e yo ban m rezilta, m jwenn manje, m jwenn tout sa m bezwen. So, kounye a, mapou sa a, se lè mwen ale Souvnans premye fwa, sa fè 3 zan. Lakou Souvnans, se la, se youn nan lakou tradisyonèl vodou. Nan Gonayiv? Ki, wè, nan Gonayiv ke Leta rekonèt. So, m t ale premye fwa, e pou m t al Mapou, pou m te ale lakou Souvnans, se Japon m te ye, mwen fè yon rèv, m ap pede fè yon pakèt rèv, don kote ke m pa konnen, so m ap mande enfòmasyon, li gon zanmi m ki rele Franck Désiré ki se yon atis ayisyen, e menm konnen ki konn anpil bagay sou yon seri de bagay, epi kounye a m rele l nan telefòn, epi li di m konsa, jan w ap dekri m nan la, sa sanble avèk lakou Souvnans. Epi m ap fè rechèch, m ap fè rechèch, epi m ap pale avèk yon lòt zanmi m ki rele Brignol Emmanuel, epi kounye a l di m konsa, a, sa se lakou Souvnans, li konfime. So kounye a, lè ke m ap pran plis enfòmasyon, m vin konfime ke se lakou Souvnans. Pandan m te Tokyo, epi m di konsa ke si m ap pede reve konsa de yon bagay antanke yon moun ki espirityèl, sa vle di ke se yon kote, se yon bagay pou m al fè. So kounye a, m vin jwenn envitasyon dirèk nan dòmi an pou di m ke fòk mwen ale, mwen pran avyon pou m kapab ale lakou Souvnans dirèkteman. Lè m rive lakou Souvnans, yon jou, nan medite anba yon mapou ke yo rele Papa Lisa, ki nan lakou Souvnans. Epi nan medite mwen ansanm avèk Jaël, nou kouche, epi mwen menm bò pa m, li bò pa l. Epi pandan m ap mwen medite konsa, epi yon bagay tonbe sou mwen, poup! Epi m sote. Paske se yon bagay ki fè m sote, epi se yon bòk mapou an ki tonbe sou mwen, men m poko janm konnen kisa k rive an. Epi lè m ouvri l, m wè yon pakèt grenn, epi lè moun yo wè l nan men m, yo di, O, kote w jwenn sa? M di, Bon, se Papa Lisa, se la m wè li tonbe sou mwen, epi m jwenn grenn yo. Yo di, men sa se grenn mapou an, ou pa konnen Papa Lisa pa bay mapou fasil konsa, l pa bay grenn fasil. Epi kounye a m di, men si se konsa, fò mwen pwoteje l. Lè m vini la, m pran yon pati nan grenn yo, epi m plante. Epi rès yo m sere. Epi, o, aprè 2 mwa, m wè mapou kòmanse ap monte. M di, o, bon bagay! Ok, so, se konsa ke mapou an la, epi n ap tann, akoz de pwoblèm vyolans yo ki sou wout lan, gang yo, malerezman, ki okipe wout yo, e mwen menm m pa vle bay kè sote lakay mwen, m di konsa ke ban m tann wout yo louvri de preferans, apre sa m al plante yo lakay mwen Tigwav. Waw, anpil konesans ap pataje, anpil bagay ke m pa t konnen, e ya ke m ap aprann, paske sa vrèman ebloui mwen lè m ap gade jan n ap eksplike koneksyon ke nou gen ansanm avèk tout espas ke nou ap evolye, ke nou ap viv ladan. E m konnen, e ou sot di yon bagay talè a la, ou di, gon koneksyon ap pale a gon langaj, sa vle di gon langaj, ou te menm di, e non sèlman pye bwa yo, men zannimo yo tou, ou t ap di, ou t ap eksplike talè a, zannimo yo gen mesaj ke yo kapab, yo kapab, yo kapab prevni ou de bagay. Wi, m gon anekdòt ki trè enteresan, lotrejou la, Jaël te sòti nan lari, li t al achte, w ap gentan konprann dirèk, rapid, li t al, li t al fè mankèt epi Men se, li se yon moun ki renmen monte al sòti sou moto. Toutan m ap kouri dèyè l, m ap di konsa, sa w itilize machin nan? Li di, non, mwen menm m pi renmen moto, m mache a pye m. So, kounye a la menm, se kon, se, li soti, men li pa t nan machin. So, li vini, l ap antre nan baryè sa a pye. Epi kounye a, li jwenn yon papiyon. Dayè, papiyon sa, li te koulè rad mwen. E kounye a m ap reyalize sa, wi. Kounye a, li vini avè l, mwen menm m ap benyen, li di, oh, cheri, gade yon papiyon ke m jwenn. Kounye a m di, enben, sa se yon mesaj ke li ye. Papa Loko siman ki vin vizite w, ki vin ba w mesaj. So, kounye a, fò w al medite pou w kapab konnen ki tip de mesaj ke w sipoze resevwa e mande pou yo ba w mesaj lan klè pou w pa fè erè nan sa w sipoze egzekite yo. Kounye a, m ap benyen, epi m di, a, sonje limen balèn ou, jete ti dlo pou w kapab fè koneksyon an byen. Paske lè Papa Loko vini antanke papiyon an, li vin pote yon mesaj ba ou, li voye l bay Mèt Agwe avèk manman Lasirèn pou kapab di w ki ti, kòman mesaj lan pou w entèprete l. Epi kounye a, pa menm pran anpil tan menm, l annik limen balèn li, li jete ti dlo l, antanke yogi tou, m si ke li te fè aktivite yogi l, ou kapab eksplike sa. Epi kounye a, apre kèlke minit, li di m, ah! Mwen wè kisa papiyon sa a, li vin, poukisa li vin vizite, mwen konprann kounye a. On bagay m te bliye fè. Li te On bagay pèsonèl. Ou mèt, Yes. On bagay pèsonèl m te bliye fè. Men yon bagay pèsonèl ki ekstrèmeman enpòtan pou li. Sètadi ke chak zannimo nan nou, nan espirityalite nou, yo gen yon wòl. Yo gen yon bagay, yo gen yon bagay ke yo reprezante. Papiyon an li menm, li gen wòl pa l, jan m sot eksplike an. Apre ke li fin pote mesaj lan, mwen mete l sou, paske li te prèske, li te gentan pral mouri apre sa, mwen mete l sou mapou an, epi bon, m pa wè kote li ye. Yè swa, pandan ke mwen nan chanm nan, m te fin, m gen badji pa m, menm lè se la, se Tigwav ke mwen fè travay mwen, men pandan ke mwen la a, nan vil lan, mwen kreye badji pa mwen pou m kontinye pratik mwen, pratik vodou m. So, m t ap netwaye badji mwen yè, fò m di w m te gen yon jounen ekstrèmeman long, eksetera. Epi gen de bòn nouvèl ki te vin pou mwen, oke. Epi nan aswè, m pran inisyativ, m di, bon, fò m netwaye badji m. Epi m ap netwaye, m poko menm fin netwaye badji m nan, gon gwo zwazo ki rantre anndan kay lan, m poko janm wè sa fèt, epi l ap fè wonn wonn kay lan. Epi kounye a, mwen m ouvri fenèt yo pou l ka sòti, paske fenèt yo gen screen. Kounye a, pandan m ouvri fenèt lan pou l sòti, olye l sòti, li rete la, l ap fè wonn tèt mwen. Tout van zwa, li tèlman vin ap fè wonn, tout van zwazo an ap bat mwen nan vizaj mwen. Mwen, m ap fè konsa, paske m panse ke m pa vle entimide l. Plis mwen avanse dèyè, plis li avanse dèyè ansanm avè m tou pou l ap bat van sou mwen, bat van sou mwen. So, kounye a, m poko ka pataje nouvèl lan, men se yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan, n ap konnen l trè pwochènman. Depi se yon bon nouvèl, ya, depi se yon bon nouvèl. Men mwen menm, antanke yon pratikan vodou, lè yon bagay konsa rive nan vi m, mwen entèprete l, mwen konnen ki sa l ye, epi mwen kapab fè pi bon desizyon nan vi m. L ap pèmèt mwen fè pi bon desizyon, pi bon chwa. Si gen yon bagay ke m pa t konprann, kounye a m vin konprann li plis. Ou konprann? Epi koneksyon sa a, se li ki gide m chak jou nan vi m. Tankou m te fè yon rèv epi m wè nan dòmi, mwen te jwenn, mwen wè ke se yon vilaj, kòmsi se yon pakèt zansèt ki la, men yo abiye an blan, epi gen de kabrit nwa e blan, I mean, kabrit yo te blan, epi kounye a la menm, gen yon zansèt ki vin pale avè m, yon danti, epi kounye a li di m, oh, ou bezwen yon kabrit tou, men, ou bezwen antre la, men pou w antre fòk ou gen pwòp kabrit pa w. Kounye a, li di m konsa, li di m sa. Epi, men, kabrit pa m nan, pou m genyen an, fòk li nwè e blan. Ou konprann? So, lè m rele, m gen, m ap reflechi sou sa, m ap panse, medite. Epi m rele fanmi m ki Tigwav. Epi lè sa y ap di m, a! Granmè m, lè l te konn fè tèl bagay, se avèk kabrit sa ke li te konn itilize. E nou menm, nou gon gwo reyinyon familyal pou nou fè sou lakou an, sou kenbe demanbre lakou an, nou pral bezwen youn ladan l pou seremoni an kapab konplete. Ou sot ap eksplike talè a la, kòman pratik e kilti sa a, pratik vodou a, kapab patisipe nan ede pi byen konstwi ak ranfòse naratif ayisyen an. Donk se, e piske nou pral laba a la, donk se sitou sa nou pral pale. Pa gen pwoblèm. Pratik sa menm, pratik vodou a, pratik tèt nou, vodou se menm nou menm ankò. Donk pratik tèt nou, pratik kilti a kapab patisipe nan ede pi byen konstwi ak ranfòse naratif ayisyen an, konsèp sa ki charye valè ayisyèn yo. Monchè, pale de mwen se yon bagay ki pran anpil tan. Li pran anpil, anpil tan paske gen yon pakèt eksperyans so ki toujou fè l difisil pou m konnen ki bò pou m kòmanse. Men, e kòm jodi an, nou oubyen e mwa tou, nou vrèman ap panse sou eritaj kiltirèl, eksetera, ayisyen an. M ta renmen kòmanse pa di mwen menm, mwen se yon moun ki fèt nan yon fanmi vodou, ok, epi se yon manbo ki leve m, e mwen menm tou mwen se yon manbo. E mwen se moun Leyogàn, Tigwav, fanmi m epapiye atravè peyi an, Leyogàn, Tigwav, Latibonit, e Okay osi, epi Nòdwès. Mwen se afrikèn e tayino, de desandans afrikèn e tayino. Nan fanmi nou lakou Tigwav, nou fè selebrasyon tou lè de eritaj sa yo. E mwen fè tout lekòl klasik mwen ann Ayiti, men pa kont mwen fè tout lekòl inivèsite mwen. Mwen te kòmanse ofèt CEDI, Sant Diplomatik e Relasyon Entènasyonal, CEDI, men aprè sa, aprè, avan tranbleman de tè lan, se la m te ye, m fè 2 zan, epi aprè tranbleman de tè lan, kòm lekòl lan te kraze, m pa t kapab retounen nan inivèsite an. So, mwen aplike pou bous detid. Mwen te jwenn anviwon 5 bous detid nan diferan peyi. 2 ladan yo, Twa ladan yo se te bousdetid ki pa konplè, sètadi mwatye bousdetid Etazini, notamman Etazini, Kanada, eksetera. Epi de lòt yo ki te rete an, se te Japon avèk Iran. Konplè, tout bagay nèt te konte, te ladan l. Epi kounye a, m di, bon, kòm mwen abitye avèk Oksidan an, jan kilti amerikèn, kanadyèn, eksetera, paske m te deja konn vwayaje a se moman, m di, ban m eseye pou m al wè kisa ki gen ann Azi, olye ke mwen al nan Iran, paske m te deja konnen ke nan peyi Iran, se yon peyi ki te trè difisil pou fanm evolye. So, olye m te chwazi Iran a se moman la, mwen chwazi ale Japon. Donk, pou m te al Japon, yo te pase yon konkou nasyonal, yon konkou entènasyonal, epi yon konkou nan inivèsite ke m t ap antre an. M pase tout. Dayè, se de etidyan ayisyen ke yo t ap pran lè sa. Epi, mwen menm avèk yon lòt moun, sou tout moun ki te aplike yo, nou genyen bous detid lan. Sa se te premyè eksperyans mwen lè m ale Japon. M te ale inivèsite Hiroshima. Epi, mwen etidye la pou premye fwa. Epi, lè m fini, mwen reaplike pou yon lòt bous detid pou m te kapab fè lisans mwen. Epi, lè sa m ale nan yon inivèsite ki rele Waseda, Inivèsite Waseda, ki Tokyo. M fè lisans mwen e m espesyalize nan gouvènans entènasyonal e devlòpman dirab. Epi apre sa, m tounen ann Ayiti ankò pou m te rete, men lè m wè ke li, jan l te difisil pou m te rete, e m te bezwen fè metriz mwen alafwa osi, m di, bon, ban m wè si m a pran, m a fè metriz mwen epi m chèche bous detid, mwen reaplike, m pase konkou yo ankò, epi m al etidye Université de Tokyo des Affaires étrangères. Donk, m fè metriz mwen an psychologie de la paix et des conflits. Epi la, lè m te fini metriz mwen, m soumèt memwa m, yo te vle m rete pou m te fè doktora m, men m te tèlman bezwen tounen nan peyi m, m di, bon, m si ke m ap jwenn yon lòt fason pou m fè metriz mwen, m pa oblije rete tout tan sa, paske doktora fè 3 zan, epi m tounen. Yo di, ou si ke w vle tounen, peyi w pral gen anpil pwoblèm, depi w wè gen pwoblèm sa yo kounye an, sa vle di nan kèlke zane pral gen anpil pwoblèm, ou p ap ka vrèman fonksyone. M di, bon, si m gen pran tan m pou m aprann tout bagay sa yo, se si ke se pou m te kapab sèvi peyi m, se pa pou m jis rete ap travay lòt bò, etidye. So m di m ap pran chans lan kanmenm. Epi m tounen vrèman vre, pa t gen yon djòb ki t ap tann mwen, anyen ditou. Tout fanmi m te vrèman pa t kontan, paske yo pa vrèman isi. Epi yo di m ke m gen tout konpetans sa, poukisa, e m gen tout eksperyans sa yo, poukisa se Ayiti m tounen chwazi nan moman sa. M di mwen menm, se pou moun ki gen zam yo di m èske m pa gen dwa pou m viv nan peyi m menm jan yo menm yo gen viv nan peyi yo. So lè m rive èpòt lan, m ta renmen pou yo vin kanpe devan m pou yo di m si m pa gen dwa sa. Paske se Ayisyen m ye, se Ayisyen yo ye. So menm dwa yo genyen pou yo nan peyi yo, m gen dwa sa. So se sa m te reponn fanmi m e se sa m reponn tout moun tou. Epi m vini, men lè m vini tou, se kòmsi m ta di w, Jaël, pou l te vini chèche m nan èpòt lan, li te trè pè. Paske yo tèlman t ap tire. Se anba yon pwi bal ke mwen rantre, Dèlma bloke, pa gen machin nan lari an, men malgre sa, tout kouraj mwen, m di konsa ke m ap, nou, yo vin chèche m, mwen di m ap antre, epi yo vin chèche m vrèman vre, m rive la an byen. So, depi lè m te Japon, paske m te vini yon lè nan vakans ann Ayiti, m te wè youn, m te wè ke m t ap eseye wè kisa ann Ayiti ki bezwen pou lè m ap tounen, pou m kapab pote kontribisyon m. Paske m te sonje byen ke premye fwa m t ap eseye tounen ann Ayiti, jan ke li pa t fasil pou mwen, pou m te jwenn djòb, m di bon, fwa sa m pa pral sèlman chita sou jwenn djòb, m ap pral fè an sòt ke mwen kapab vin avèk pwòp pwojè pa m pou mwen egzekite. Donk, lè m te vin nan vakans lan, m etidye, m wè ki pwoblèm ki genyen. Youn nan pwoblèm ki te make m, se te kondisyon de vi atis yo. Epi avèk diminisyon kantite ar avèk atizana ki te ekspoze nan lari. Byen antandi, te gen lòt bagay ki te enterese m, tankou timoun k ap viv nan lari, ke mwen ede anpil, eksetera. Men, lè m ap gade kote m te kapab gen yon enpak pi rapid avèk mwayen ki te nan men m, se nan vi atistik lan. E mwen menm, antanke yon moun ki renmen danse, m leve nan ar, m nan teyat, eksetera. M ap, ansanm ak patnè mwen se yon atis li ye, m konn yon pakèt moun ki nan domèn nan. So, se vrèman vi m ke li ye. So, m te panse ke se pwojè sa ki t ap plis ale avè m, ki t ap plis fasil pou mwen, pou mwen egzekite rapidman. So, lè m tounen Japon, aprè vakans sa, m kòmanse travay sou pwojè a, m ap ekri. Epi, lè mwen vin tounen ann Ayiti pou m rete fwa sa, epi kounye a, m al mennen yon ti ankèt kote atis yo, yo di m, epi m montre yo pwojè a, yo di m ke wi, yo renmen pwojè sa, yo t ap byen renmen ke Leta ta panse pou yo konsa. Epi, se konsa m vini avèk lide ASAO, Haiti Stellar Artist Offers, paske lè mwen prezante atis yo, yo di ke yo panse ke li ap reponn avèk bezwen yo e swivan difikilte ke yo t ap rankontre. Donk, pou le moman, mwen pa sèlman ap travay, ap fè aktivite ASAO an, mwen enplike nan plizyè lòt aktivite sosyal e kiltirèl. Mwen se manm konsèy d'administrasyon Chambre des métiers et de l'artisanat d'Haïti. Mwen nan konsèy administrasyon Odette Fombrun, Fondation Odette Fombrun. Mwen nan administrasyon, mwen kreye des activités de regroupement de femmes pou kapab otonomize fanm nan e ankouraje yo enplike yo nan politik, nan vi politik peyi an. E donk nou kofonde, mwen kofonde avèk yon lòt gwoup medam, yon òganizasyon, yon regroupement de femmes ki rele Démarche Citoyenne pour le rétablissement de l'État-nation. Epi, gon pakèt lòt bagay, men, so, epi, mwen, kounye an la, ap ede yon plizyè moun kapab, sitou fanm, rantre dirèkteman nan gouvènans, nan nouvèl gouvènans peyi an k ap pase an la, e k ap kòmanse an la. Mwen menm patikilyèman, mwen gen wòl pa m pou m jwe, e donk n ap eseye wè kòman, lè moman an rive, nou kapab jwe wòl sa. Donk se sa ki, se sa ki Valesca. Sa k ap fèt tout moun, non pa m se Gladimy Jean, byenvini nan nouvo epizòd Dekouvri Konnen Vann Ayiti, ki se yon inisyativ Le Paradis Haïtien avèk patnè li yo, e ki vize ede pi byen konstwi ak ranfòse naratif ayisyen an. Wi, naratif ayisyen an ki se yon konsèp ki charye valè ayisyèn yo. Emisyon Dekouvri Konnen Vann Ayiti se vrèman yon espas pou nou envite aktè e pwofesyonèl ki ap evolye nan diferan domèn, nan plizyè sektè daktivite, pou yo vin pale kòman sektè ap evolye a, nan domèn ke yo ye a, kòman domèn sa a kapab patisipe, oubyen moun k ap evolye nan domèn sa a, yo kapab patisipe nan ede pi byen konstwi ak ranfòse naratif ayisyen an. Paske nou rete kwè ke nan nenpòt domèn ke w ap evolye a, keseswa se nan, ou nan medsin, ou nan teyat, ou nan kominikasyon, ou nan koze lidèchip, nan nenpòt domèn nan, nou rete kwè ke ou gen responsabilite sa menm pou patisipe nan ede pi byen konstwi ak ranfòse naratif ayisyen an. E jodi a nou gen ansanm avèk nou yon moun ke mwen, sa fè kèk tan ke mwen konnen l, e se yon moun tou, lè li ap pale de, l ap pale de kilti ayisyen an, l ap pale de vodou, l pale l avèk anpil pasyon, l pale l avèk nanm li, e ki se Valesca. E m konnen non an plis wi, men m ap kite se Valesca ki di nou tout rès non an, e m konnen gen yon rezon e ki fè ke li genyen tout non sa a. E Valesca, nou vrèman kontan e genyen ou e sou plato a, nou sot ap pale talè an la, nou sot fè yon ti tou e nan espas lan, ou t ap dabò prezante tèt ou, ou t ap fè sa, ou te fè sa talè a, epi ou t ap pale tou de koneksyon ke ou genyen avèk nati an, e tou sa pasyon ou, e ki se, m konnen Ayiti se pasyon ou, e nou konnen tou ke ou se yon vodouyizan. E jodi a nou vrèman kontan ke ou pral pale de kòman lakilti, kòman pratik kilti, pratik vodou a kapab patisipe nan ede pi byen konstwi ak ranfòse naratif ayisyen an. Donk, sa vle di nenpòt moun oubyen tout moun k ap pratike vodou an, k ap pratike lakilti, e lòt moun tou ki poko pratike l, men ou kapab eksplike yo kòman pratik sa a kapab patisipe nan ede pi byen konstwi ak ranfòse naratif ayisyen an. Donk, se kesyon sa ke w pral gen pou reponn, men avan, premye kesyon ke m gen pou ou, Valesca, gen yon bagay ke mwen t ap li, mwen raple m se te nan yon dokiman ou te pataje ansanm avèk mwen tou ki se Marcus Garvey ki di, yon pèp ki pa konnen pase li, orijin li ak kilti li sanble ak yon pèp avèk yon pyebwa san rasin. M ta renmen konnen kisa sa vle di pou ou? Kisa nou dwe konprann nan yon deklarasyon konsa, Valesca? Mèsi, Vladimir, paske nou retounen ansanm pou kontinye deba a. Kòm tout moun konnen mwen, mwen se Valesca Maurice Akbadaya Toya. Mwen adopte non zansèt nou ki se Akbadaya Toya pou yon rezon byen espesifik, paske premye bagay lan se ke se zansèt nou, anpil moun pa gen memwa de sla. Mwen ta renmen wè plis moun konnen non sa. Lè m di moun ann Ayiti non sa, yo di m, kote w jwenn li? Kote w bare a non sa? Alòske se zansèt nou. Tant Toya, moun konnen l plis sou non sa. E yon lòt rezon ki fè ke m fè pwomosyon pou Tant Toya ak Badaya Toya, se paske nan istwa peyi an, se kòmsi se gason sèlman ki fè l. fanm pa patisipe nan revolisyon an, yo pa t goumen, yo te jis trè pasif, eksetera. Men poutan, si n ap gade papa nou, Jean-Jacques Dessalines, papa nasyon sa a, se tant Toya ki montre l goumen. Tant Toya li menm, li te fè pati de yon ame ki rele Agoudje nan Anpi Dahomey. Li te deja konn tout kòman pou l defann tèt li e pou l goumen avèk yon anpi, e li menm nan lame sa yo te konn goumen kont kolonizasyon. Kounye a, a yon moman done, yo afebli paske se yon pakèt peyi ewopeyen ki t ap eseye kraze Abomey antanke yon anpi, ki se jodi an Benen. Kounye a, yo vin pèdi pa lafen. Men, nan pèdi an, yo vin kidnape tant Toya pami tan dot zansèt nou afriken ke yo te kidnape vin avè l epi l vini la. Epi li pa t gen timoun, pandan ke manman Jean-Jacques Dessalines t ap akouche l, epi li, kòm li te konnen l pa t ap siviv akouchman an, Tant Toya se youn nan moun ki te konn pran swen l, li di, M ap ba ou timoun sa, w a leve l kòm si se timoun ou. Donk li fè sa, li pa sèlman leve l tankou yon timoun, men li leve l tankou yon militè ke li menm li te ye. Donk pou reponn avèk kesyon, kesyon an se te Marcus Garvey an ki se Mwen menm, lè sa ke m aprann e sa ke nou konstate tou. E yon pèp pa ka egziste sanl pa genyen yon idantite. Sètadi ke li pa gen yon kilti. Se kilti w lan ki ba ou idantite w, ki di kiyès ou ye antan ke pèp. Si w pa genyen l, ou pa ka ou egziste anndan kilti yon lòt moun e lòt moun sa se pèp sa w vin ye. E donk kounye an, kilti sa, se li ki reprezante rasin sa. E se nan kilti lan, tout rasin, branch rasin nan ke w ap jwenn li, tradisyon yo, fason ke w pale, fason w sipoze konpòte w, kijan w reflechi, eksetera. Zansèt yo, kisa yo te fè, kijan n sipoze kontinye onore yo, eksetera. Donk li gen yon pye bwa pa gen yon sèl branch ki fè rasin li, se yon pakèt, pakèt, pakèt ti bagay. Donk se menm jan an tou nan kilti lan tou, kòm se li menm ki rasin nou, si nou pèdi l, nou sanse pa egziste ankò. E yon lòt moun ap ranplase nou. Se enpòtans sa ke li genyen pou nou jodi an antanke Ayisyen, nou sipoze pran konsyans ke wi, yo fè anpil travay sikolojik pou kapab fè nou jan nou ye jodi an, men e pa yon fatalite l ye. Kòm jodi an nou resevwa enfòmasyon sa yo, an nou mete men ansanm pou nou wè kòman nou kapab reapwopriye nou de kiyès nou ye antanke Ayisyen, ranfòse idantite ayisyen an epi fè Ayisyen an vin pi fyè de li menm. So tout bagay sa yo, yo fè pati de kiyès nou ye. Nou sipoze konn istwa nou byen, nou sipoze konn wòl chak moun, gason, fanm, timoun, timoun yo tou yo te patisipe nan revolisyon yo eksetera. So si w pa konnen jan de enfòmasyon sa yo, w ap panse ke ou se yon pèp ki pasif. Paske sa n ap gade jodi an, anpil bagay sosyalizasyon, anpil pwosesis sosyalizasyon fè ke li vin rantre nan yon sòt de fatalite. Li panse ke kèlkeswa sa l fè, li p ap gen ankenn, li pa gen ase de pouvwa pou l chanje anyen. Yo fè l konprann ke li pa sipoze gen yon lame lakay li, li sipoze jis tann ke moun ap vin defann li, eksetera. Men poutan ke pèp ayisyen se pa yon pèp ki kapab viv konsa. Nan ADN nou, nou pa de moun ki kapab jis tann moun vin fè pou nou. Nou se de gèrye, de wa, de rèn, de prensès, de prens ke yo te kidnape nan diferan anpir an Afrik e osi ki te sou tè sa, ke yo mete an esklavaj, nou erite de bagay sa yo, so nou pa kapab de moun ki pasif. Ya mwen ya mwen renmen lè ou di nou pa yon e nou pa yon pèp ki pasif, sa vle di gen de konba ke nou te mennen e e jan w ap jan w ap dekri sa a, jan w ap dekri l lan se egzakteman sa ki naratif ayisyen an. N ap pale de naratif sa n ap viv jounen jodi a la, sa se pa naratif ayisyen an. E se responsabilite nou chak pou nou ranfòse vrè naratif ayisyen. Lè n di vrè naratif ayisyen, n ap pale de konsèp sa ki charye valè ayisyèn nou. N ap pale de konsèp sa ki reprezante nou menm, idantite nou, valè nou, sa nou ye kòm pèp ki fyè. Sa ke zansèt nou yo te fè dan le tan. Sètadi lè n ap dekri peyi an, ki se Papa Desalin te dekri kòm yon, se yon peyi avèk vokasyon pou yon peyi byennèt, yon peyi jistis sosyal, yon peyi libète. Donk se sa, e pou sa ke nou te kreye. E nou te kreye libète a, se pa t sèlman pou nou. Nou te kreye libète tou pou tout lòt pèp ki te anba esklavaj, lòt pèp ki t ap pèsekite, tou sa. Donk nou pa t wè sèlman tèt nou. Lè w t ap pale talè a de vodou, m konnen ou di sa, chak, tout Ayisyen se vodouyizan. E m t ap vrèman kontan, e dènyèman m te gen chans pou mwen te jwenn repons lan, e m t ap vrèman kontan ke lòt moun k ap gade videyo sa a, yo kapab konprann lè ou di tout Ayisyen se vodouyizan, kisa sa vle di lè ou di, lè ou fè yon deklarasyon konsa. Mwen panse ke sa n ap viv jodi yo, tout ane sa yo, se naratif ayisyen an ke l ye tou. E li pa bon, nou pa, li pa, li pa sipoze konsa. Yes. Paske mwen menm se yon moun ki fè yon spesyalizasyon an psychologie de la paix et des conflits. So, avan m al gade la paix et des conflits, se sikoloji an ke mwen etidye. Ladann, spesyalizasyon an vin paix et conflit. So, kounye an, lè yon moun ap grandi, tout eksperyans ou, li la. Kit li bon, kit li pa bon, tout chwa w yo, yo kontinye egziste avè w. Malerezman, naratif nou, ke nou konstwi atravè le tan, li pa reprezantatif de sa zansèt nou te kite pou nou. Kounye an, nou menm, kisa nou pral fè pou nou chanje naratif sa a, pou nou kapab fè jwe wòl pa nou ke zansèt nou te vrèman gen vizyon pou nou tout bon vre? So, si nou, mwen menm, si nou kòmsi bliye ke soufrans sa yo nou pase atravè li menm, desepsyon sa yo ke nou pran, erè ke nou fè yo, lè nou pral bezwen fè chanjman sa a, nou p ap fè l byen. Fò nou rekonèt ke naratif sa, se nou menm ki kreye l ankò e se nou menm, menm lè yo enpoze nou, paske nou aksepte l, se tankou se Ayisyen ki fè l ankò. Ou konprann? Kounye a nou menm, nou gen yon travay pou nou fè. Travay lan se ke mwen reyalize ke m ap kreye yon move naratif pou tèt mwen. Paske se ou menm ki pou pran konsyans avan, ki pou di ke mwen menm sa m ap fè an pa bon, avan ke yon moun vin pran, vin ede w. So, si w pa fè travay sa, w ap toujou nan yon pozisyon kote ke ou p ap ka konn tèt ou. Donk, ou fè dè zerè, ou gon pakèt bagay ou te sipoze fè w pa reyalize, ki vin kreye yon move pèsepsyon de ou menm atravè lemonn antanke moun, antanke Ayisyen. Ou konprann? Lè Leta konstwi wout lan atè a, e pa yon moun ki vin kraze l ki boule wout lan. Apre sa pou w ap rele pou di konsa ke w bezwen wout lan fèt. Se ou menm ankò antanke Ayisyen. So, sa se naratif ou. Kounye a, nou ka chanje naratif sa a si, pa egzanp, lè nou bezwen pwoteste, nou pran lòt desizyon ki pa oblije kraze wout sa. Paske o Japon, mwen fè yon pakèt tan Japon, toujou gen manifestasyon Japon. Ou wè si yon pakèt Japonè sòti nan lari an al fè manifestasyon, yo sal lari an, menm Japonè sa yo ankò, ap lè yo fin fè manifestasyon sa yo te sal lari an, y a pral retounen, regwoupe yo an de ti gwoup pou yo ranmase tout fatra ki te nan lari an. Èske w sa m ap di w? Paske espas piblik lan, se premye responsablite an, se li menm, paske se li k ap pase ladan l. Leta, li peye l pou fè travay, gwo travay lan, men li konnen ke li viv nan espas lan, donk fòk li pwoteje l tou. So nou menm, nou gen travay sa yo pou nou fè lakay nou. Si ou vin fè, ou kapab manifeste, ou kapab, paske gen yon pakèt travay ki pa fèt an Ayiti. Men ou pa ka kraze ti sa k rete a. So, chanje naratif lan nan fason sa, li enpòtan. So, m panse ke kesyon w te poze an, se te... Tout Ayisyen se... Tout Ayisyen se vodouyizan. Mentnan, tout Ayisyen se vodouyizan kiltirèlman, kit ou vle l, kit ou pa vle l. Paske se sou baz sa ke, se konsa ke zansèt nou kreye l. Ou konprann? Kounye a, zansèt nou, lè yo te vini, yo te fè lendepandans sou Bwa Kayiman, e menm avan sa, te gen yon kanpay dedikasyon ki te konn fèt. E se yon pakèt diferan etni moun ki t ap viv ann Afrik, men tout pratik yo te rejwenn youn ak lòt. Se te pratik ansestral, se te pratik koneksyon avèk lanati, menm endijèn yo, Tayino yo, Sibone yo, Karib yo ki t ap viv sou tè sa a, twa tribi sa yo, se te menm pratik ansestral, epi nan koneksyon avèk nati ke yo te konn fè. Gen dwa gen diferan non, eksetera. Donk mentnan, lè tout moun sa yo vin kontre, byen antandi, etandone ke se konsa yo te akiltire, donk tout pratik ke yo pral kite pou nou, se menm bagay lan ke l pral ye. Nou vin charye l sou yon sèl mo ki rele vodou, paske gon pèp ki te pli dominan nan tout tribi sa yo ki te sou tè an lan. Donk pèp ki te pli dominan an, kòm se mo sa yo te konn itilize Lafrik, se li menm ke nou vin adopte. Men si w al ann Afrik kounye an, gen yon pakèt varyasyon de non ki toujou vodou, men ki se a rele lòt jan. Mentnan, fason ke w ap viv, fason ke w ap manje chak jou, gen, pa egzanp, w ap wè ke Ayisyen an li menm li renmen manje pwason le vandredi. Èske w ka di m pou ki rezon renmen manje pwason viv, tankou, w ap wè ke an jeneral ke yo renmen manje mayi a pwason woz blan, pa pwason woz, le vandredi, ou di mwens yo fè pwason woz la ansanm avèk viv an jeneral. Ou pa konn wè sa? Wi, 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 wi. M te menm panse. Èske ou konnen pou ki rezon? M te panse, m te panse, piske nou konn, konn gen vandredi sen, nan sans sa m te, nan sans sa m te pran. Enben, lè w wè le vandredi, w ap wè ke se pratik vodou an li menm. Nou fè bagay yo enkonsyaman, men nou gon rezon ki fè l rive enkonsyaman, paske kolon an pa t vle ke w pratike espirityalite w, eksetera. So, zansèt lan jwenn yon lòt fason pou l kapab fè w kontinye fè pratik lan, menm lè w pa konnen sa w ap fè an. Ou konprann? So, w ap wè ke moun yo manje viv plis le vandredi, yo manje yon seri bagay lanmè, eksetera. Men se prensip zaka. Se konsa, se konsa w sèvi pou zaka. Ou konprann? Ou gen dwa bay aran sèl, eksetera. Epi w ap wè ke gen de jou, tankou w ap wè le, gen de jou nan semèn nan, moun yo jis chwazi manje, pa egzanp, nan samdi, w ap wè ke yo fè, w al nan resto, w ap wè yo fè tchaka, yo fè bouyon, yo fè yon seri de bagay konsa, yo tiye bèt, yo, gon prensip nan vodou ki eksplike pou ki rezon ki fè ke se jou sa. E konsa yo manje. Gen de jou w ap wè moun yo fè diri nwa pou peyi, epi e lè sa yo chwazi manje jou sa menm. Chak fwa se konsa. Mwen menm se konsa m leve, se sa fè mwen kapab eksplike l konsa. Men jou sa li menm li gen yon rezon ki fè se konsa. Dantò li manje konsa, ou menm ou pa konnen si se konsa l manje, men w kontinye manje nan menm jou sa chak jou san ke w pa konnen se sa w ap fè. Sa se kilti lan, pati kiltirèl lan. Ayisyen an li renmen jwe tanbou, tanbou an se yon bagay entegral li ye nan vodou. Lòtrejou m te gen yon fòmasyon nan pye poudre. Epi m t ap chèche e m t ap di timoun yo, kòm pou fè lapè toujou bezwen gon senbòl, se youn nan egzèsis ke nou fè. Donk mentnan, atravè lemond sa repete, si nou t ap eseye vin a yon senbòl pou Ayiti ki reprezante lapè, kisa nou t ap vin avè l? M fè 3 gwoup. Chak gwoup vin avèk yon bagay. Men, gen youn nan gwoup yo ki vin avèk tanbou. Imedyatman l kòmanse pale de tanbou, tout moun bat bravo. Tout sal lan di, bon, sa se chwa pa yo. Ayisyen an, otomatikman, li wè tanbou an kòm li menm. Lontan, katolik pa t vle, pwotestan pa t vle Ayisyen jwe tanbou, paske yo di konsa e bagay k ap prale dyab, bagay sa yo. Lè yo wè ke Ayisyen an pa ka detache l avèk tanbou, yo kòmanse met a antre l anndan legliz lan pou asire ke yo gen fidèl ki vini e ki rete anndan legliz lan. Men tanbou, yo te toujou wè ke se yon bagay ki lèd, ki rale dyab, eksetera. Men se bagay vodou ke nou kapab di ke li ye, paske se sa, se ladann nou jwenn li anndan kilti lan. Donk mentnan, gen yon pakèt lòt bagay ankò ke nou fè, tankou lè w wè moun nan wè yon, li gen dwa jis rete, li wè yon papiyon nwa vin lakay li, li di, oh kèt, m genlè gen yon fanmi ki pral mouri. Moun nan pa bezwen vodouyizan non, li jis konnen natirèlman ke li gen dwa gen yon move nouvèl ki pral jwenn li. Li frape zòtèy li pop devan kay lan epi li di w konsa li pral gen yon move nouvèl. Li men l grate l, li di oh kòb la ap vin jwenn mwen talè konsa si se men dwat li. Li pa vodouyizan lè l ap di pawòl sa yo. Men se nan vodou an yo aprann nou tout bagay sa yo. E nou gen yo genyen sans yo, yo gen reyalite pa yo. So kiltirèlman ayisyen an li pa konnen si li vodouyizan men se sa ke w ye. Ou gen dwa pa pratike espirityalite an. Paske espirityalite an a kilti, li gen yon lòt sans, li gen yon lòt bagay. E gen de bagay m ap di w la, w ap wè ke m ap fè restren. Paske m konnen ke depi w pa inisye nan vodou, gen de bagay ou pa kapab jis di moun nan, e ou pa ka jis lage sou yon kamera. Donk mentnan, ou gen dwa pa pratike vodou antan k yon espirityalite, men tout sa w ap fè antan ke jan w ap viv, Respè ke yo mande w pou bay danti yo, fason anfaz ke nou mete sou sa, se yon prensip grenn anndan vodou ki fè ke anndan memwa kolektif peyi an, nou konnen nou sipoze respekte danti yo. Grann prensip grann nan, se sou sa l tabli. Fason ke nou bay enpòtans, ke nou bay a timoun yo, sitou marasa yo, se yon prensip anndan vodou ki fè w bay tout anfaz sa yo. Se pa jis koyensidans non. Se prensip marasa, prensip do sou do sa yo ki fè ke w bay tout enpòtans sa yo. Ou pa konnen si w fè l enkonsyaman, sikolojikman, se yon bon travay ke zansèt nou te fè. Lè n ap travay latè, fason ke n ap fè konbit, n ap pale de konbit chak jou, chak jou, men mo sa, se pa yon mo ki envante resaman, se mo ki te la lontan, ki charye tout yon prensip kiltirèl, espirityèl, istorik ladan l, e se prensip zaka li ye. Ou konprann? Lè nou gade yon pye palmis, moun nan jwenn pye palmis lan, epi li pral fè pwosesyon katolik epi li pran branch lan. Men atravè lemond, yo pa itilize bagay sa, se ann Ayiti nou fè l konsa. Men se prensip payizan, paske lè w al nan prensip payizan, li di w fòk ou itilize l de fason sa pou w kapab montre ke w gen yon atachman avèk ayizan. Ou konprann? Donk lè w ap konsidere tout rezon sa yo, tout rezon sa yo, Ayisyen an li jis pa reyalize ke li se, kiltirèlman, li se yon vodouyizan. Ou konprann? Se sa. E an palan de kilti, m konnen ou toujou ap fè, e, ou toujou ap fè entèvansyon sou sa. E m konnen, jeneralman lè w fè entèvansyon, se tout on jounen fòmasyon, pwojeksyon, tout sa, men m ap poze kesyon an kanmenm, ke w ka reponn nan de twa mo. E kijan pratik kilti a menm, e kòm zouti, li kapab ede a konstwi lapè nan peyi an, kilti a menm? Bon, se yon gwo kesyon, li pran anpil tan pou eksplike, men m konnen ke gen de bagay nou kapab di, moun yo ap konprann. E kilti an, nou gentan wè tout sa ke m di ke li reprezante. Se yon moun ki pa konn tèt li, oubyen ki refize aksepte tèt li, nòmalman li pral an konfli avèk anndan l, anndan tèt li, e konfli sa pral reflete sou sosyete an. Ou konprann? So, o depa, ou wè kote kilti lan li enpòtan nan konstriksyon lapè a. Si w bezwen konstwi lapè, ou bezwen fè Ayisyen an byen anndan po l, ke l kòmanse aksepte tèt li, idantite l, ke l kòmanse fyè de tèt li, ke l kòmanse konnen istwa l, ke l kòmanse pwoteje patrimwàn yo, pwoteje pye bwa yo ki gen yon pakèt sans nan kilti li, eksetera. So, si moun sa li menm li pa ka fè travay sa antanke Ayisyen, Ayisyèn, lè w pral fè konstriksyon lapè sa, li p ap byen reyisi. Paske ou wè Rwanda, Rwanda li menm, menm lè yo te kolonize, pa egzanp, yo te eseye kolonize yo atravè katolik, eksetera, yo fè gwo gè pandan yon pakèt tan, yo sou kolonizasyon. Men lè yo vin deside retire tèt yo sou kolonizasyon, yo te vin reyalize ke meyè fason pou yo te kòmanse panse devlopman e lapè, se lè yo vin kòmanse rejwenn kiyès ki Rwandè a. Fòk ou rejwenn kiyès ki Ayisyen w lan. Paske se lè ou Ayisyen an vrèman vre ou konnen kiyès ou pral defann. Si w pa konnen w se Ayisyen tout bon vre, ou pa konn kisa ki Ayisyen an, ou p ap defann tèt ou, ou p ap defann pitit ou, ou p ap defann tèritwa w lan, ou pral defann tèritwa yon lòt moun, ou pral defann pitit yon lòt moun, zansèt yon lòt moun, ou pral priye zansèt yon lòt moun tou. W ap ba yo fòs, epi fòs pa w lan ap diminye, epi se piti piti konsa ou p ap egziste. So kounye an lè ou bezwen fè lapè, ou p ap fè lapè antanke Ayisyen, w ap fè lapè antanke yon lòt pèp. Kounye an, anndan kilti ayisyen an, lè anndan kilti ayisyen an, tout bagay sa yo lè nou konprann yo, nou kapab itilize yo pou nou fè dè aktivite pou nou kapab fè Ayisyen an konnen kisa ki edikasyon, edikasyon kiltirèl yo sipoze resevwa, kòman yo sipoze apwopriye tèt yo antanke Ayisyen, e kòman yo sipoze, pa egzanp, defini avni yo. Donk mentnan, nan tout sa, atravè yon seri de aktivite kiltirèl, pa egzanp, ki nou kapab devlope de nou kapab devlope de valè de kolaborasyon, de dyalòg, de, ki pral mennen a amoni avèk byennèt epi resere lyen yo, e alafwa osi, etan done ke nou gen de prensip tankou prensip konbit lan ki ankouraje kolaborasyon, solidarite, eksetera, li pral fè ke popilasyon an tou li patisipe nan mouvman lapè sa a, epi lè yo konnen yo patisipe ladan mouvman lapè sa a, yo pral santi kòmsi se afè pa yo ke l ye, se pa yon moun ki pote l pou yo. Donk, tout bagay sa yo, yo rantre nan yon sèl prensip, kolaborasyon, dyaloge, eksetera. Ou vini nan konbit lan, se sa ke w ap fè chak jou nan konbit lan. Yon moun pote yon bòl manje, yon lòt la li vini avèk yanm nan, bagay lan, gon moun k ap laboure tè a, gon moun k ap netwaye, gon moun k ap fè lesiv, eksetera, k al nan mache. Men se yon sèl prensip wi ki bò tout bagay sa yo. Si w wè kòman kilti lan, si w konprann li, si w pran l bò sa, Ayisyen an non sèlman l ap vin konprann kiyès li ye, l ap aksepte l e l ap deja wè ke men m ka fè sa, li ye, li pa yon gwo bagay pou li ankò. So lapè a, li pa, li se yon gwo bagay pou jwenn, li pran anpil tan, men si w kòmanse kote w sipoze kòmanse ki se kilti lan, kiyès ou ye, eksetera, l ap pi fasil pou ou pou fè l. M panse nan sans sa a, la kilti an, se nan sans sa a kilti an kapab ede konstwi lapè an Ayiti. Piske n ap pale de, nou t ap pale talè a de naratif, de naratif ayisyen an, e n ap pale de pratik, pratik vodou, pratik kilti, e men nan de twa mo, kòman ou, kijan w panse ke pratik vodou a, pratik kilti a kapab ranfòse e naratif ke nou ta, ke nou ta renmen se li menm ki sou pwojektè a. Ah, enben premye bagay lan fòk ou pa kache tèt ou. Mwen menm lè m rive Japon ou Senegal, m ale nan lòt peyi, lè y ap pale de Ayisyen, m pa di ke m pa Ayisyen, m se Ayisyen. E E lè yo sezi, m di non sèlman m se Ayisyen, m se yon manbo. M pratike vodou. Tout moun sezi, men kòman ou fè? Ou gen tout etid sa, ou konn fè tout bagay, poukisa se nan sa? M di, men kisa w panse Ayisyen an ye? Kisa w panse vodouyizan an ye? Manbo an, ougan an li ye, se yon moun menm jan avè w ki gen, ou konprann, ou respekte l. Lè m al nan yon biwo ann Ayiti, m ap travay, tout moun ap pale vodouyizan mal. Men mwen menm, lè m kite yo fin pale avèk tout jantiyès mwen, m poze yo kesyon epi m di mwen menm mwen se yon manbo. Donk kounye a m ta renmen konnen kisa w panse de sa. Paske alafen, nou tout se Ayisyen. Nou se Ayisyèn. Donk nou menm nou bezwen dabò kòmanse aksepte tèt nou epi pou nou pwodui de enfòmasyon ki reflete kisa ki Ayisyen an vre. Pa atravè yon lòt moun, men atravè kiyès nou ye. M panse ke se nan, si nou kòmanse fè sa deja, paske lè nou kòmanse prezante kiyès ki Ayisyen, nou pral prezante jwèt marèl yo, nou pral prezante jan nou manje tout bon vre, n ap eksplike kòman nou manje, poukisa nou manje konsa, e moun k ap gade istwa sa yo atravè lemond, y ap twouve l pli enteresan. N ap kapab vann moun sa yo tou, epi jan nou konnen kisa tèl manje bon pou pou ki rezon, paske tout timoun konnen pou si w manje tèl manje kisa l ap fè pou ou nan vodou. So si w kòmanse apwopriye w de sa, ou menm tou, lè yon etranje vin ann Ayiti, li vin antanke touris, li pa fè touris sèlman, li pral fè ekotourism, paske li konnen ke li pral, fason ke nou pral pale avè l, li pral fòse l fè ekotouris sa. So, se panse, mwen menm panse ke se vrèman kòmanse prezante kiyès ki vrè Ayisyen an, se konsa n ap vrèman kòmanse chanje naratif ayisyen an. Yes, mèsi. Mèsi anpil Valesca. E vrèman, emisyon an pral, epizòd la pral fini, men se kòmsi m rete sou swaf mwen pou mwen aprann, pou mwen aprann plis. Pou mwen vrèman aprann plis. E m pa konnen, m t ap byen kontan ke w pataje yon mesaj nan yon 30, nan yon 30 segond ou 45 segond, pou pataje yon mesaj ansanm avèk piblik lan sou sa ke nou sot pale an la. Ki si w gon mesaj ke w t ap, ou t ap renmen ke yo menm yo konnen, donk ki mesaj ke li t ap ye? Ayisyen, Ayisyèn, sè m, frè m, kouzen m, tantin mwen, pa dekouraje, li fenk jou. Ayibobo pou nou. Mèsi, e mèsi Valesca. E nou sot pale de pratik e kilti vodou, kòman l kapab patisipe nan ede pi byen konstwi ak ranfòse naratif ayisyen an. E mwen rete kwè ke lòt moun k ap gen pou gade videyo sa a, e ki se pratikan vodou, ki ap pratike kilti an, e yo vrèman gen responsabilite sa a pou nou ap poze aksyon ki prale nan sans pou patisipe nan ede pi byen konstwi ak ranfòse naratif ayisyen an. Se responsabilite pa nou, jan ke nou souvan di li nan entèvansyon yo, nan nenpòt domèn ke w ap evolye, nan nenpòt sektè daktivite a, asire ke ou fè responsabilite pa w la. Sa vle di ou asire responsabilite pa w la. Donk ou pa oblije tou nan prati, yon pratikan vodou. Ou pa oblije nan yon pratikan vodou pou pran responsabilite a. Spiritual, Ya, jisteman. Donk sa vle di, sa ki enpòtan se asire ke ou menm nan domèn ke ou ye a ou poze aksyon pa w la. Sa vle di ou mete wòch pa w la nan konstriksyon sosyete ke sètènman ke nou chak jou n ap pale oubyen n ap reve a, men ke nou ta vle reyèlman ke se sosyete sa ke nou menm nou ap viv. Donk mèsi anpil tout moun, e mèsi avèk tout patenè nou yo ki sipòte e Dekouvri Konnen Vann Ayiti, mèsi e Gwoup Konbit pou sipò nou. Mèsi Banj, mèsi e Kolabo Branding, mèsi Seven Pixel, e mèsi Haiti Brand, e mèsi avèk tout moun, tout staff teknik lan sètènman ki ap bay kout men pa yo pou emisyon sa kapab toujou delivre e pou nou kontinye ap mande moun yo, kontinye ap mande tout enstitisyon yo pran responsabilite pa nou nan ede pi byen konstwi ak ranfòse naratif ayisyen an nan kèlkeswa domèn oubyen sektè daktivite ke n ap evolye. Donk n ap wè nan yon lòt epizòd. Babay tout moun.